Mete w la, Abbas. Fò m di w sa e fèt mwen. Ou pral deplase. Poukisa sa? M swete w bòn fèt e pran swen de w. Enjoy w ak tout zanmi w. Bòn fèt zanmi pa m. Mèsi cheri bebe. Ah ou konnen, m sa si w pral ede m. M la bouzen. Te gentan prepare, fè preparasyon pou fèt la. Ah bon, te la wè m pat gen anyen. Ah, m la poze m. M pa gen anyen m ta ba w antanke jodi a se fèt ou men m espere yon lòt fwa n ap ratrape sa. Pa gen pwoblèm bòs. Kèt! Sa m wè la? E pa Laura ki makonnen avèk mwen konsa. Jodi a e fèt li m al fè tout sakrifis sa al achte kado pou li epi dan li gen lòt nèg. Ki kaka sa? Ok. Monchè vini. Kòman sa li pou mwen? Zanmi m? Jodi a se fèt ou depi maten m ap rele w m pa jwenn ou nan telefòn. Telefòn mwen pa gen chaj. Ok avèk mwen sa zanmi m. Zanmi m li ye. E pa koke non, men zanmi m li ye. Ralph, m prezante w VM ki se mennaj mwen. VM, mwen se Ralph, zanmi Nora. Sa gen la? Sa m gen? Se telefòn ou. Telefòn mwen pa gen chaj, m pa di w sa deja? Depi kilè misye fè? Jan m wè a la, Nora, kèlkeswa moun nan. Ok, pa gen pwoblèm, m ap pale. Dakò, mèsi. Dakò. Bon m di w se zanmi m li ye. Ou wè lontan, m te tèlman gen konfyans nan ou, ou se yon fanm lwayèl. Kòman w aji konsa? Oh, sa ye la? Sa ye yon kado. Se lè fèt Laura. Sa ta yon kado m t ap tou sove. Sa tou bon jodi a fèt Laura jan m pa t gen anyen pou m te ba li antanke zanmi. M ap byen ba l ti kado sa. M tounen m ka pote l ba. Ou bagay sa deja m di w se zanmi m ye man sa pale anpil wap di w te fè m konfyans di m di sa bagay sa. Fò m tounen. Ou pa gentan tounen sa pot la. Ah ou konnen m te pase nan store anba a kado sa m t al dèyè pou m te pote pou ou. Ou fè tout jounen sa avè m, m pa bezwen tounen. Sa pa anyen Laura, kanmenm fò m te fè w sipriz la. Oh mèsi. Ban m kado m.